Ay, fout, ou gen bon. Ay. Mwen sa pa ka fè anyen pou mwen non, Pè Detay. Sa pa ka fè anyen pou mwen non. Ay, ou menm. Gade, ou pa bwè nan sa non, ale ou menm, e tabak ou konn pran mwen. Se ti kleren m ap bwè la. W ap, men fè yon ti goute epi bon. Gade, yon ti goute m ap ba ou sèlman. Bon, tankou ou menm, JH. Yon ti goute. Tankou ou menm, JH, kisa w manje menm? Sa w manje a m manje. Men nan fò m mande w. Paske m pa ka respire chalè dyòl ou menm wi. Èske se kaka w manje ou menm? Oh! E ou menm tankou salopri tankou w. Pou epi sa k pi mal la w sou moun. Malgre m poze mwen, m ap pran ti van mwen, m ap fè kòman rele a. Hein? M ap gade m wè si m wè kòman rele a te ka pase la. Kounye a pou se radote w ap radote nan w ap radote nan vizaj mwen. Bon, ok. Malgre m vire figi m bay m sou bò. Bay m sou bò. M al jwenn madanm mwen. Ou vye granmoun vagabon, bon, m al jwenn madanm. Oh, oh. E di pou dyòl yon moun santi konsa nan eta sa a? Hein? Hey! Monchè, mwen menm, si dyòl mwen ta santi nan eta sa a, m t ap tou antere tèt. Oh, m t ap tou antere tèt mwen m fini. Ay, cheri, m anndan. Kè m tèlman sote. Poukisa kè w te sote a? M pa gen abitid antre lakay fi, men. Pou jan w te byen jere m sa a? Se pou rezon pou lakèl ki fè m te oblije fè sakrifis la m te vini. Si m pa t vini, m pa konn sa m t ap fè. Ay. Kilè w ap ban m yon ti goute toujou? Fòk se ta yon lòt kote. M pa anvi vin la ankò. Twòp kè sote. Ou te ka jwenn plis wi. Twòp kè sote. Sa w di m la? Lè m konnen m ka rete pi djanm, kè sote a fè m tonbe. Kaka Clarissa pa di mwen anyen non. E pa tann dat m anvi pase yon moman konsa non. Ay fout m kenbe w. Gade ou pa menm bezwen tou al avè l. M kenbe w. E m tap kenbe w, m kenbe w. Oh, e pa nèg la je pete. Sa pa nèg non. Ou konn tout fanmi m yo? Kòman sa e kouzen m wi. Kouzen m wi. Ou pa konn kouzen m sa? E la gen kouzen kouzen sanble. Baba!